Zanmi entènot TAC 509 yo, nou an dirèk depi Kafou Chivri, kote ke otorite lokal yo, n ap pale de delege depatmantal Nòdès lan, enjenyè Moïse Charles Pierre, ki te gen avèk li, ebyen, direktè depatmantal ministè komès ak endistri an, Lesly Théogène, ebyen, yo brile aprè midi a nan Kafou Chivri, yon lo machandiz yo sezi ki t ap soti an Repiblik Dominikèn. N ap gade nan anba yo boule la a, genyen espageti, genyen sòs tomat, genyen asyèt ki soti an Repiblik Dominikèn. Vwala, nou ap swiv kijan sa ye e fòk nou di gen yonn nan moun yo ki te la, yonn nan pwopriyetè yo menm ki t ap konstate avèk lamozye. Vwala, se sa n ap swiv o nivo Kafou Chivri la, kote ke otorite yo nan depatman Nòdès lan, yo menm yo brile machandiz ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn. E ta sanble fwa sa a, gouvènman ayisyen an, ebyen, montre li vrèman detèmine e fòk nou di ke Lesly Théogène, li menm ki kontribiye anpil nan lit k ap fèt sou fwontyè dènye moman sila yo, jèn gason sila avèk anpil foug, vwala, yonn nan mèt machandiz sa yo ki te la ki t ap konstate avèk dlo nan zye, machandiz yo ki t ap brile, ebyen vwala, se sa nou ap swiv, zanmi entènot, devan komisarya Kafou Chivri an la, ebyen, machandiz ki soti an Repiblik Dominikèn, yo menm ki ap brile aprè midi dimanch 29 oktòb 2023 a nan lide pou kapab pwoteste avèk tout machandiz k ap sòti an Repiblik Dominikèn, se sa nou ap swiv la, ebyen otorite yo menm ki mete dife nan machandiz sila yo ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn avèk lamozye, ebyen pwopriyetè machandiz sila yo menm yo t ap gade ebyen kòman sa ap brile, vwala se sa nou ap swiv la o nivo Kafou Chivri, ebyen sou wout nasyonal nimewo 6 lan o nivo komin Fò Libète nan depatman Nòdès lan, se machandiz sila nou ap swiv ki ap brile la a, e vwala popilasyon li menm ki ap obsève sa k ap fèt lan, an nou gade kòman dife ap kontinye ponpe nan machandiz sila yo menm ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn, piske nou konnen fwontyè Ayiti a li menm li toujou rete fèmen. E bravo a otorite yo pou desizyon sa a. Anpil lòt moun ki te panse demen lendi an pou kapab vin nan fwontyè a, petèt y ap rete lakay yo fwa sa a. E nou di se yon kesyon de KPK, kanal la p ap kanpe. Nou on ne peut plus detèmine pou nou fè Sendomeng respekte dwa nou kòm premye pèp nwa endepandan. E nou se yonn nan peyi ki pèmèt ke, ebyen, Sendomeng egziste sou zile an. Nou p ap fè rasis avèk yo, men n ap montre yo nou se yon gran pèp. Vwala desizyon ki pran pa otorite depatmantal Nòdès yo pou yo kapab brile, ebyen, machandiz la yo ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn. Wi, zanmi entènot TAC 509 yo, nou toujou nan Kafou Chivri, Fò Libète. Nou ap swiv machandiz k ap boule, machandiz sila yo ki te sòti an Repiblik Dominikèn e otorite yo, atravè ministè komès ak endistri, direktè depatmantal lan Lesly Théogène li menm, ki te vrèman detèmine, ebyen, yo rive dekouvri machandiz sila yo nan Kafou Chivri. Nou kapab gade ansanm avèk nou pakou machandiz sila yo pase, sòti Wanament, e sitou ke nou konnen nan kwen fwontyè an, swa Derak avèk Ferye, vrèman gen yon kontrebann ki enòm la, ebyen vwala se sa nou ap swiv la, ebyen machandiz sila yo, yo menm otorite yo ap brile nan Kafou Chivri, zanmi entènot, TAC 509, tout Ayisyen konekte, nou toupatou pou nou fè w viv sa k ap pase e atravè peyi Dayiti e mond lan, vwala se sa nou ap fè w viv la o nivo Kafou Chivri. N ap raple imaj sila yo n ap gade la, se o nivo wout nasyonal nimewo 6 lan, nan zòn Kafou Chivri, kote ke dimanch 29 oktòb 2023 a, ebyen, otorite yo nan depatman Nòdès lan, direktè ministè komès ak endistri an, Lesly Théogène, akonpaye delege depatmantal Nòdès lan, enjenyè Moïse Charles Pierre, mete dife nan yon seri machandiz ki t ap sòti an Repiblik Dominikèn, ladan gen espageti, gen sòs tomat, genyen farin, genyen sik, genyen aransò, genyen savon, e avèk plizyè lòt pwodui ankò yo t ap tante pase anba fil pou al vann nan peyi Dayiti, ebyen otorite yo n ap gade la ki mete dife nan yo, ki brile tout machandiz sila yo yon fason pou voye yon siyal klè bay tout moun ki ap pratike komès avèk Repiblik Dominikèn k ap pase anba fil avèk k ap pase nan dlo pou di yo fwontyè yo fèmen, rete lakay yo. Ayiti pa gen relasyon komèsyal ak Repiblik Dominikèn piske tout sa nou ap fè se konstwi kanal souverènte sou larivyè Masak lan. Ebyen se siyal sila a otorite yo nan depatman Nòdès lan voye bay tout lòt moun k ap tante pase anba fil pou al achte machandiz, piske nou konnen gen de nòt ki soti pa plizyè komin o nivo depatman Nòdès lan, tankou komin Karis, komin Kapoti, komin Ferye, e avèk Wanament, yo menm yo entèdi, ebyen tout moun pou al achte nan Repiblik Dominikèn pandan y ap pase nan dlo oubyen anba fil, ebyen yo te di y ap boule tout machandiz yo, men se sa nou ap swiv ki ap fèt o nivo Kafou Chivri sou wout nasyonal nimewo 6 lan aprè midi dimanch 29 oktòb 2023.